Tranzisyon t ap òganize nan Akò Montana ayè dimanch lan, se gouvènè Bank Santral lan te gen anfas li Edgar Leblanc Fils ki fè sèlman 15 vwa. Prezidan KNT a ki se James Beltis salye sakrifis divès aktè ki te siyen akò sa ki rive jiska eleksyon Petro Challenger a. Te pwofite raple akò Montana reprezante 17 sektè anndan peyi a, gen plis pase 1000 moun ki siyen akò sila. Manm biwo swivi akò Montana, Magalie Comeau Denis kwè egzèsis sa pwouve Ayisyen ka mete tèt yo ansanm san enjerans kominote entènasyonal la. Ansyen minis kilti an kwè akò Montana franchi yon gwo etap aprè eleksyon sa. Li felisite tout òganizasyon ki te kwè nan demach sila. Aprè eleksyon 16 desanm 1990, se pi gwo egzèsis demokratik ki fèt anndan peyi an. Deklarasyon senatè Patrice Dumont ki salye pwosesis lan ki pwouve pèp ayisyen an ka mete tèt ansanm san enjerans. Senatè Lwès lan di l sezi konstate kòman diferan sektè rive mete tèt yo ansanm pou akouche pwosesis sila. Demach sa dwe repete nan tout sa k ap fèt anndan peyi an. Nan premye reyaksyon li ayè dimanch lan, Fritz Jean felisite epi remèsye siyatè akò Montana yo, manm biwo swivi CNT a ki te demare pwosesis lan. Vòt sa se senbòl lonè, dinite pou yon tranzisyon koupe fache, daprè ekonomis ki pèswade ak tèt ansanm yo ka rive debloke peyi an. Pou konnen kòman yo pral enstale nan palè nasyonal, Fritz Jean fè konnen y ap kontinye dyaloge pou jwenn yon sòti ak kriz k ap brase bil peyi a. Edgar Leblanc Fils pa t rat pou salye viktwa Fritz Alphonse Jean ak Steven Yvenson Benoît. Ansyen senatè Edgar Leblanc Fils swete siksè ak kouraj ak ekip sila. Inisyativ Patriyòt Maren salye eleksyon Fritz Jean kòm prezidan nan akò Montana. IPAM ki te youn nan òganizasyon ki te pwopoze Fritz Jean kwè popilasyon dwe swiv egzanp sa ki pwouve Ayisyen ka fè anpil bagay san blan. Fritz Jean menm jan ak premye minis Steven Benoît dwe kontinye dyaloge ak lòt inisyativ yo pou jwenn yon sòti kriz, daprè Jean Baptiste Bien-Aimé. AMI, Asosyasyon Medya Endepandan yo konfime chwa Marco Mondésir kòm reprezantan sektè près la nan pwochen KEP an. Prezidan AMI an ki se Venel Remarais di l pa vle rantre nan okenn polemik ak okenn lòt asosyasyon, men yo sèlman fè devwa yo reponn chèf gouvèneman Doktè Ariel Henry ki te mande sa, ki te mande yo sa. Yo swete sèlman lòt sektè k ap voye moun yo chwazi moun ki kredib. Eleksyon pa posib nan konjonkti aktyèl la, deklarasyon ansyen premye minis Evans Paul pou ansyen lokatè primati pouvwa an plas la dwe rezoud dabò pwoblèm ensekirite avan li pran chimen eleksyon. Lafrans pa atache ak 7 fevriye k ap vini la kòm yon dat espesyal, men Lafrans kontinye ankouraje dyalòg nan mitan tout aktè yo pou jwenn yon solisyon definitiv nan kriz sa a. Anbasadè peyi Lafrans ann Ayiti a, Fabrice Moïse, li menm swete aktè yo tankou gouvènman ak alye li yo mete ak siyatè akò yo pou jwenn yon akò enklizif. Lapolis pa vle bat ba nan Kwadèboukè, yo poze lapat sou 33 endividi, pami yo Ti Sourit ak Bebeto ensi koni ki se 2 chèf bandi aktif 400 Mawozo, yon RAV 4 sezi nan operasyon sa ak plizyè lòt materyèl. Vwala se pwen sa ak divès lòt ki pral fè esansyèl nan kad premye parèt jounal Mega Maten pou semèn nan, men nan diferan ribrik nou yo, n ap gen pou n al koute kòman t ap leve avèk madam Chrisnette Saint Georges k ap pote pou nou tout dènyè previzyon nan zafè tan pou jounen lendi sila. Ak diferan kolaboratè nou pral konnen kijan divès zòn nan rejyon metwopolitèn nan leve pou maten nan kad ribrik Travèse. Nou pral fè menm egzèsis la avèk.